Bonjou, bonswa tout moun, e espesyalman ki pral gade videyo sa. E nou espere ke w anfòm. Jodi a se dimanch, dimanch 7 janvye 2024. E sa gentan fè 7 jou ki pase nan ane a. E brèf, nou espere ke w pase bon wikenn, bon wikenn. E enjoy nou byen. Sof ke fè pridan. Byen. Donk nou pral fè yon ti pale tousuit de dosye Guy Philippe la, ke nou konnen k ap fè aktyalite aktyèlman la, atravè rezo sosyo yo. E mwen menm antanke yon senp sitwayen, m gen opinyon pa m. Sou dosye ke gouvènman Ariel Henry a mete, vle mete manda pou arete Guy Philippe e menm elimine l, E nou pral fè yon ti pale sou dosye sa. Atravè mond lan, yon leta, li travay an fonksyon de yon pèp. Yon leta travay pou yon pèp. Pa egzanp, yon leta dwe pèp la sekirite, edikasyon, sante, e leta osi li dwe envesti nan domèn, e nan tout domèn, sitou domèn agrikòl, eksetera. Se ke leta dwe travay pou yon pèp. E nan moman ke nou pa jwenn sa yo nan men leta, nou ka di ke leta pa fè anyen serye. Sitou tout moun konnen gouvènman Ariel Henry a se yon gouvènman ki pa p regle anyen ditou sou pouvwa. Men tou senpleman li la paske se ameriken ki mete l, tout moun klè sou dosye sa. Brèf, nan moman ke leta pa konpli avèk pèp la, si pèp la konn sa yo vle, se nòmal yo ka revòlte. Kèlkeswa Ayisyen an. Men, de revolisyon Guy Philippe ap pale a, li pa sèlman reflete Guy Philippe, li pa sèlman apatyen a Guy Philippe, men tou senpleman li apatyen a tout Ayisyen konsekan ki ta renmen wè yon Ayiti, yon nouvèl Ayiti, yon chanjman pou Ayiti. E N ap tounen. Toutfwa ke gouvènman li menm li pa reponn a responsabilite l, li pa travay an favè de pèp la, pèp la ka revòlte kont gouvènman sa a. Ilèvre ke nou t ap chèche yon lidè, nou t ap tann yon lidè. Sa fè anpil tan ke n ap pale de revolisyon. Men pèsòn moun pa t prè. Pèsòn moun pa t dispoze jis pou yo rantre kò yo nan batay la. Men a la minit ke Guy Philippe rantre an Ayiti, donk li vre li vre kò l nan batay la. Ilèvre ke nou bezwen yon lidè. Men batay ke Guy Philippe ap mennen an, li se batay tout vrè Ayisyen konsekan nan peyi a ki jis vle yon chanjman pou peyi Dayiti. Li pa yon kesyon de Guy Philippe. Si Guy Philippe ap pale de revolisyon, m kwè ke si gouvènman Ariel Henry a se yon gouvènman ki te gen nen nan figi yo, si nèg yo te gen karaktè, nèg yo ta sipoze, yo pa t sipoze menm tann se moun ki rele chalbari dèyè yo, yo ta sipoze wè ke yo p ap fè anyen ditou nan peyi a, yo ta jis vle ale. Jis demisyone, demisyone. Paske nou pa p regle anyen. Pa gen anyen k ap fonksyone nan yon peyi. Men si sitwayen Guy Philippe vle rantre kò l nan batay la pou l pale de revolisyon, li pa yon batay de Guy Philippe. Li sèlman yon batay de tout Ayisyen konsekan ki jis vle yon chanjman pou peyi Dayiti. Finalman, m pa konn sa k dèyè Guy Philippe, dèyè tèt Guy Philippe. M pa konn kisa k ap vini aprè. M pa konn kisa l panse. Men quand il s'agit enterè yon peyi, tout Ayisyen konsekan, tout sitwayen konsekan dwe ini yo jis pou yo chèche yon chanjman. Aprè revolisyon an, Lè sa a, n ap konnen kiyès moun n ap an favè, nou pral jis chwazi pou n mete sou pouvwa pou ki travay pou peyi a. Men, afè Ariel Henry di l ap mete yon da dèyè Guy Philippe pou l arete l antanke yon revolisyonè, nou espere ke si Ariel Henry ta fè sa, se ke tout moun wè aklè ke gouvènman Ariel Henry a se yon gouvènman kidnapè, yon gouvènman asasen, yon gouvènman kriminèl. Paske mwen menm antanke yon senp sitwayen nan yon peyi, si sa pap mache, m sipoze di wi, sa pap mache. Si nou pa fè anyen, m sipoze di wi, nou pa fè anyen. Si m vle revòlte, wi, m gen dwa pou m revòlte. Paske yon gouvènman, li la pou l travay an fonksyon de pèp la. E l la pou l travay pou pèp la. Si nou pa fè anyen ki serye, se nòmal, nenpòt Ayisyen, nenpòt sitwayen, li gen dwa pou l revòlte, pou l di se pa posib. De 1804 a 2024, 220 lane. Sa nou regle? 220 lane ensekirite, 220 lane sistèm edikasyon mòt, 220 lane sistèm sante pa egziste, 220 lane pa gen wout nan peyi, dlo potab pa gen, pa gen anyen k ap fonksyone nan peyi a. Sa nou fè? Tout gouvènman ki pase, sa nou fè? Anyen. Bon, Ariel Henry, pandan 2 zan aprè lanmò Jovenel Moïse, yon sitwayen ki t ap lite pou peyi a, byenke lè l te la, nou te di se misye ki pwoblèm peyi a. Men nan moman ke l pa la, tout moun wè enpòtans Jovenel Moïse. E tout moun wè ki pwojè misye te gen pou peyi a. Se jounen jodi a anpil Ayisyen wè Jovenel Moïse te bon. Men lè l te la, se misye ki te prensipal pwoblèm peyi a. Pandan 2 zan aprè lanmò Jovenel Moïse, bon, m ta di, ban m yon pwojè, yon pwojè ke Ariel Henry kòmanse. Ban m yon sèl, yon sèl pwojè ke Ariel Henry kòmanse. Osinon, ban m youn nan pwojè Jovenel Moïse te kòmanse yo, ke Ariel Henry tèmine, li finalize. Mesye, m espere ke nou tout Ayisyen nou konsène nan sa k ap fèt la. Nan mouvman revolisyon sa, li pa yon travay Guy Philippe, men se yon travay de tout Ayisyen ki konsène, ki ta renmen wè yon Ayiti meyè, yon nouvèl Ayiti, ki ta renmen wè timoun al lekòl, ki ta renmen wè sistèm edikatif ap fonksyone trè byen, sistèm sante ap fonksyone trè byen, sistèm agrikòl la ap fonksyone trè byen, tout bagay nan peyi a ap mache byen. Men nan yon peyi kote anyen p ap fonksyone, si nou ap pale de revolisyon, si yon moun ta kanpe pou l kont revolisyon an, se ke nou pa ta renmen wè byen pou peyi a. Mwen menm k ap pale a, m pa fanatik Guy Philippe, men an palan de revolisyon, pou nou retire Ayiti nan sa l ye la, nou tout konsène. M pa rekonèt Guy Philippe. M se yon senp sitwayen, Guy Philippe se yon senp sitwayen. Yon sitwayen ki gen yon ide pozitif, ki vle ede peyi li. Men, m rete kwè menm lè m pa fanatik Guy Philippe, m pa kab krache sou sa l ap fè a. M pa kab ap krache sou travay l ap fè a. Paske li riske vi l. Nan plas Guy Philippe ye, li met tèt li nan plas menm lè l mouri, sa pa anyen. Menm lè l mouri pou peyi a, sa pa anyen. Paske objektif li, se delivre peyi a, se retire Ayiti nan sa l ye la. Aprè 220 lane, nou di nou endepandan. Sa nou fè? O nivo Karayib la, se nou k pi mal. Nou pa fè anyen. N ap viv nan fatra, nan lamizè, nan lawont. Ayisyen tout kote nou pase nou meprize. Pa gen yon kote Ayisyen rive l gen respè. Menm la nan Sendomeng, yon Ayisyen k ap viv nan Sendomeng, se kè l mare. Paske l konnen lakay li pa bon, li mare kè l, li reziye l. Li reziye l a lavi jan sa pase l pase. Men nou pa bon. Pa yon kote nou ye nou bon. Men si lakay nou te gen respè, si lakay nou te bon, jan yo gade nou jodi a, yo pa t ap gade nou konsa. An nou tout kolabore, an nou ini nou. Li lè pou nou fè yon sèl, yon sèl, yon chèn de solidarite. Pou nou mache ansanm, pou nou wè kisa n ap fè pou nou retire Ayiti nan sa l ye la. Tout moun ta renmen wè Ayiti chanje. Tout moun ta renmen wè Ayiti bèl. Men, si w ta renmen wè Ayiti chanje, ann fè yon aksyon. Aksyon an se nou k pou fè l. Dayè, si nan moman nou gen yon lidè ki vle travay, ann kolabore avè l. Ann nou ini nou. Ann apiye l. Aprè revolisyon an, lè sa nou pral konnen kiyès moun nou pral vote pou ki travay an favè peyi a. Paske sa fè lèd, sa fè wont. Nou lèd anpil. Lè nou pa gen konsyans pou nou analize bagay yo, pou nou wè bon sans yo. Mwen menm pèsonèlman, si m te gen pouvwa, lè konsa m te voye Ariel ale lontan ansanm avèk tout akolit li yo. Si m te gen pouvwa. M te dechouke l lontan sou pouvwa. Si m te gen pouvwa. Men malerezman m pa gen pouvwa. Nan yon peyi, ou soti, ou pa ka mache ni lajounen, ou pa ka mache ni nannuit, ou soti ou riske vi w, ou pa menm panse si w ap antre nan yon peyi. Nan wikenn ou te ka soti, ou pral di a, m pral enjoy mwen, m pral pran ti plezi ak fanmi m, ak zanmi m. M pral wè tante m. M pral pran ti plezi nan plaj. Mwen pa kapab. Ou pa kapab. Paske ou pè si ou soti, èske m ap antre? Èske yo p ap kidnape m? Men èske n ka kontinye viv konsa? Enposib. Nou pa kapab, nou pa ka kontinye viv konsa. W ap viv nan pwòp peyi w. Bon, m pa menm di nou se etranje. Petèt, gen kèk peyi, menm lè Ayisyen an pa respekte, ou se etranje ladan l. Gen kèk peyi, ou ti jan an sekirite. Ou ka mache a yon lè. Ou konprann? Men an Ayiti non. Nan pwòp peyi w ou pa alabri. Men mesye, ann serye. Ann serye. Tout moun ki kont revolisyon an, se tout moun ki kont Ayiti. Depi w kont revolisyon an, ou kont Ayiti. Ou pa bezwen di m anyen. M pa bezwen moun k ap vin di m sesi, moun k ap vin di m sela. Depi w kont revolisyon an, ou kont chanjman Ayiti. Men li lè pou n pran karaktè nou. Li lè pou n konnen nou se moun, nou se yon pèp, nou se yon nasyon. Il est vrai ke si nèg yo pa fè anyen sou pouvwa a, nou klè pou n di ke yo pa fè anyen. Nou klè pou n di pou yo ale. Nou klè pou n leve pou n di yo ale. Men si nou gen yon lidè kounye a ki vle pran responsablite a, ann apiye l. Pa krache sou travay l ap fè, paske l riske vi l pou sa. Ann apiye l. Aprè revolisyon, aprè revolisyon an, n a konnen kiyès moun n ap chwazi pou n mete sou pouvwa. E se tout sa m t ap di sou dosye Guy Philippe la. Donk, m espere ke chak moun, chak Ayisyen, ann kolabore, ann ini nou. Paske lè a rive pou nou met tèt nou ansanm, pou nou wè kisa n ap fè pou peyi a. Paske sa lèd, sa vrèman tris. Mèsi anpil dèske w te pran tan w pou te tande nou, pou te gade videyo a. Mwen renmen nou anpil. Mwen espere n ap wè tousuit nan yon pwochèn videyo. Bye bye, à la prochaine.